Ou si w ap mennen vre? Ou si se ou k ap mennen? Mezanmi kòman nou ye? Bonsoir et bienvenue sou Cam TV, unique chanèl kote wap jwenn tout dènye enfòmasyon sou atis yo. Jodi a m pote 2 news enteresan pou ou, men jis avan nou kòmanse, kite m di w, videyo sa rive posib gras a sipò Digicel ki pote yon bèl spesyal pou tout ayisyen kap viv an Repiblik Dominikèn. Voye rechaj Digicel bay moun yo an Ayiti sòti 165 pesos epi lapoula Digicel ap fè rechaj la donnen. Wi! Digicel ap miltipliye rechaj ou voye an Ayiti yo. Sòti lendi pou rive jedi, voye pou pi piti 165 pesos ba moun yo an Ayiti e minit ou yo ap double. E sòti vandredi pou rive dimanch menm, voye pou pi piti 165 pesos epi minit ou yo ap triple. Sa gen kèk lane depi Baky avèk Master Brain te gen yon bif pèsonèl, e sa te koz nèg yo pat pale ni kolabore ansanm. Ebyen yè swa nan yon klèb New York, yo rankontre fas a fas. Men kòman sa te ye. Talè men, talè men. Talè men, talè men. Dezyèm nouvèl m pote pou ou, se sou Bob Kayou. Ta sanble depi aprè Miami Boy fin fè l kado machin sa, li tounen yon frèt pou kale l. Chak mwa, yon nouvo aksidan. Ebyen yè, misye fè katriyèm aksidan l avèk machin nan. Ankò. Kounye a kesyon pa m pou ou, èske si pandan w nan PV a ou rankontre ak Bob Kayou epi li deside ba w woulib, w ap monte? Fè m pa w dopinyon w anba nan kòmantè yo. Pa bliye like videyo sa si w renmen l. Abone pou w pa janm rate nou poste. Pataje l konsa plis moun va wè l. E san plis bagay pou m ajoute. Voye rechaj Digicel bay moun yo an Ayiti sòti 165 pesos epi lapoula Digicel ap fè rechaj la donnen. Wi! Digicel ap miltipliye rechaj ou voye an Ayiti yo. Sòti lendi pou rive jedi, voye pou pi piti 165 pesos ba moun yo an Ayiti e minit ou yo ap double. E sòti vandredi pou rive dimanch menm, voye pou pi piti 165 pesos epi minit ou yo ap triple. Ki fè, y ap resevwa 3 fwa valè ou voye a. Double, triple, pou pale jan ou vle. Voye rechaj Digicel bay moun yo an Ayiti pou yo jwenn pi plis toujou. Kouri rapid al kay yon ajan Digicel tou pre ou pou voye rechaj Digicel ba tout moun ou renmen yo an Ayiti. Tèm ak kondisyon aplikab.